Aprè sa, gon voice ki sòti ki di depi yon atis pa prezan nan pwogram sa, l ap gen difikilte. Donk, lè m kontakte lòt atis yo, yo fè m konnen y ap prezan. Si lòt atis yo di y ap prezan, NG Mix li menm li pa ka pa prezan. Nouvèl Pam TV, Nouvèl Pam TV nou pote pou nou bon jan enfòmasyon politik nan peyi Dayiti. Nou pa fè difamasyon, nou pa voye monte e nou pa bay sa nou pa dwe bay. N ap salye tout entènot ki nan k ap swiv nou sou chanèl Nouvèl Pam TV. DJ Enimix demaske Fantom ki di ke yo te bat kolonèl avèk mechanste. Nan mikwo nou, l ap eksplike kòman sa te pase e kòman swat yo te reyaji avèk yo. E nou pral tande ansanm avèk nou entèvyou sa avèk DJ a. Vin jwenn NG Mix li menm se yon real ghetto. M se youn nan DJ an Ayiti ki jwe nan plis ghetto. Tout moun konn sa deja. Mwen menm ghetto a m gen amou pou li. Kisa n fè a 7 è yè swa 7 è e m resevwa yon apèl kote yo di NG Mix nan ri Nikola pou desann e lane pa fèt. Efektivman m pran machin mwen, m al nan ri Nikola. Lè m rive, efektivman m wè tout atis se la yo reyini pou al jwe vilaj. Kidonk mwen menm, m pa ka fè diferans lan. Donk m oblije ale. Epi, kisa n fè? Lè m rive, n ap bwè ti byè nou nan ba Fantom nan, n ap enjoy. E apre yon inèdtan, nou gade, nou wè nan tèt ri Nikola, yon bakòp SWAT. Lè n gade nan pwent anba, yon lòt bakòp. Yo mete nou nan mitan. Nou pa kè paske atis nou ye, n ap enjoy, ou konprann, so nou pral jwe yon pwogram. Menm jan avèk tout pwogram, yon envitasyon. Kounye a n poze, aprè sa nou wè y ap apwoche de nou menm. M wè tout nèg kouri. NG Mix kouri. Ki pa grav. Pandan m ap pase nan koridò, epi m al kenbe yon fil fè, epi ti men an dekale, ou konprann, ki pa grav. Men lè m ap mande poukisa, yo fè m konnen se pou pwogram vilaj lan yo kouri dèyè nou. Yon bagay ki byen planifye. Mwen menm kesyon m ap poze poukisa tout bagay sa yo, paske se atis nou ye. Atis pa sipoze limite. Ou konprann? Lè se atis ou ye, ou jwe pou tout moun. Ann pran pa egzanp tankou Mikse Klorat mwen sòti an. M pa fè Mikse Klorat la pou yon klas de moun. M fè l pou tout moun. Menm jan Gravin ka rele m, Vilaj ka rele m, Site Solèy ka rele m, tout kote ka rele m vin jwe. M pa wè poukisa y ap mete yon pakèt konplikasyon nan sa k fèt la. Nèg yo pran bagay la, yo vire l, yo fè yon pakèt tole avè l. E tout fanatik NG Mix k ap gade m la, gras a Dye nou pa gen anyen. Jan w wè m di w lan, bagay la e konsa l pase. E pandan m ap kouri, m wè tout nèg ap kouri, epi m al kenbe yon fil fè, epi m blese nan men, ki pa grav. Ou konprann? Donk, m pa konn si n gen kesyon pou n poze, pou m eksplike fè a kòman l pase. Gen moun ki te ka poze kesyon, ki te kapab di, nou se atis, nou pral pèfòme, nou wè de machin SWAT, poukisa nou oblije kouri? Bon, e, bon, fò m byen di w, paske m te wè 4 SWAT ki t ap desann, m wè y ap rele moun, rele moun. Ou konprann? M wè e moun y ap pran met nan machin. Ou konprann? Donk, e sa k fè m te oblije kouri. Lè fini tou, m kanpe yon kote tou, m wè tout moun kouri, m kouri tou. Ou konprann? Donk, mwen pase jan nèg yo te vini an, yo te vin dwòl anpil. Ou konprann? Aprè sa, mwen menm m te vire m ale, m pa t konn kisa k te fèt. Ou konprann? Aprè m ap aprann genlè Fantom ta pral nan pwogram nan, epi machin chavire, yon pakèt bagay. Men mwen menm, depi lè m te wè ensidan, m te wè tout bagay yo jan y ap dewoule a, mwen li pa t fè m plezi. M te vire, m te di tout nèg m ale. Mwen menm, m pa konprann sa k ap pase a, m ap redi l ankò. Konprann? Lè se atis ou ye, ou pa sipoze limite. Konprann? Y ap fè nou limite. M pa wè l gen sans menm. Konprann? Èske pandan w te chita ansanm a nèg yo, lè lapolis te rive, èske w te gentan viv? Paske maten an, Fantom t ap pale, Fantom di lapolis bat Mechanste kolonèl. Èske w te gentan viv sa? Bon, e yo pa bat kolonèl, yo pa bat Mechanste. Konprann? So, e Fantom, ou konnen Fantom li menm, tout moun konn kiyès ki Fantom nan deja, se yon nèg ki rebèl, ou konprann, ki p ap koube l konsa, ou konprann, nèg yo te eseye batay a misye, ou konprann, lè m pale de batay la, misye t ap fè rèd, yo chire mayo l efektivman, ou konprann, li t ap pwoteje nou, ou konprann, mwen menm, M ap di l ankò, yon atis pa sipoze limite. Atis lan ka jwe pou tout moun. Atis, men nou vin gade NG Mix, bagay lan kòmanse nan ri Nikola, yo chire mayo Fantom, nou kouri. E men machin Fantom pral detwouve zòn EDH 4 vire tèt anba, kawotchou anlè. Wi, fò m di w byen wi, m redi l ankò. Paske mwen m te deplase. Lè polisye yo vini, yo fè tout moun kouri. Aprè sa m te retounen, aprè sa polisye yo t ale. Mwen menm m te di bon, la pa la, m konprann. Paske m pa konprann sa k ap fèt la. Yon atis ret yon atis. Poutèt yon pèfòmans pou yo debake sou nou konsa, nou pa t annafè, ou konprann. Donk mwen m te vire m ale, m te fin a tout bagay mwen. Aprè m ap aprann tout bagay sa yo, m pa t la. Ok, stil de DJ tankou nou, nou jwe nan geto ke ou sot di talè an la, e ke lè pa egzanp ta kapab gen yon fòm de matrakaj k ap fèt pa rapò stil DJ tankou rapè, trapè yo, e nan geto yo, gon chas o sòsyè k ap fèt. Ki kòman nou wè karyè nou si sa kontinye? Bon, m sot di l la wi man. Paske yon atis, yon DJ man, fò w ka jwe tout kote. Sa moun yo dèyè fè la, e limite yo dèyè limite nou. Ou konprann? Bon, ann pran pa egzanp, e geto a plis konsome NG Mix, bon kisa w voye n al fè la? Ann pran pa egzanp, e geto a k fè Fantom, Fantom jodi a. NG Mix jodi a, se geto a k fè. Bon kisa w vle? Bon lè w limite nou, kisa w vle fè la? Ou dèyè fin a karyè nou. Kòman n pral fè viv? Si se sa n fè pou n viv? Si se plezi n ap mete pou pèp la pou n viv? Kisa w vle fè? Kisa w vle nou fè la? NG Mix, maten an e atis Fantom li fè yon deklarasyon kote li bay leta ayisyen 24 èdtan e pou ta remèt li tout defisi li fè yo e pandan aktivite a, donk machin li ki rive kraze e mayo e ki te sou li ki vann anviwon 500 dola ameriken. Donk li fè konnen li bay leta ayisyen 24 èdtan e pou remèt li sa yo. Kisa w konprann de deklarasyon? Bon, e m pa ka opine sou sa paske m pa t la. Ou konprann? Fò m di w byen, aprè yo fin debake, swat yo debake nan ri Nikola, mwen menm m te kite l. Ou konprann? M pa konn kòman rès bagay lan te pase. Ou konprann? Donk sa se Fantom si l di l. Ou konprann? Li menm ki te nan aksyon an. Ou konprann? Sa se li menm. Pa egzanp, Fantom fè yon gran ouvèti pou tout atis ni DJ. Li di lè genyen festival pa egzanp Taraz yo pa envite stil atis avèk DJ tankou nou. E ke se geto an jan w sot di an ki konsome zèv nou. E lè yo ap limite nou de jou an jou, pa egzanp, e yo menm asosye nou avèk gang yo, di nou pran, n ap manje kòb kidnapin, nou wè sa sou rezo sosyo anpil moun ap pale l. Kijan sa rive nan zòrèy nou? Bon, e kòman m te ka di? Mwen di l, m ap redi l ankò. Atis lan, li la pou l jwe pou tout moun. Si yon moun vin la, li vin fè kontra avèk NG Mix, m pa bezwen konn ki moun li ye. Li bezwen NG Mix al jwe Vilaj, li bezwen NG Mix al jwe Gran Ravin. M pa bezwen konn ki moun li ye. Lesansyèl m rale kontra, m fè kontra ak moun nan, m pral bay plezi. Ou konprann? Donk, ay, poukisa yo foure nou nan tout bagay sa yo? Ou konprann? Nou pa sipoze limite, men. Atis rete atis, men atis pa nan politik. Nou pa ka pran atis pou n ap foure l nan politik, men. Kounya la, bagay la rive twò lwen, men. Èske w konprann? Kounya la, gade, wè y ap tòtire nou, men. Si bagay la rive nan atis, men, atis la li menm e la l la pou l bay plezi, men. Pou bagay la rive nan nivo sa. Nou pa viv ann Ayiti la, non. Nou pa viv non men. Aprè Izo Sexy God te fin afiche w nan pwogram nan, èske li pa t eseye kontakte w pou l te di w bon ekskize m donk me m te eseye afiche w nan pwogram sèf ke m pa t avèk sou sa, èske li pa t eseye fè sa? Non, Izo pa t kontakte m. M di w sa wi, m resevwa envitasyon pa Flyers. Ou konprann e wè m wè non nan Flyers. Yo envite NG Mix, paske yo konnen NG Mix li menm e geto a l ye. NG Mix geto fò wi li ye. Mwen m son moun la e nenpòt geto m pa gen pwoblèm m antre nan nenpòt geto m al jwe. Ou konprann depi m jwenn envitasyon sèlman m antre nan geto a m al jwe. E konsa l ye. Èske w twouve li nòmal? Li pa t yon obligasyon pou w te ale? Paske si moun nan pa kontakte w just nan yon flyers ou wè non w, li pa yon obligasyon pou w ale? Èske se paske l te ban nou presyon l te di si nou pa vini? Bon sa te ka senp. M pa gen pwoblèm, m te gen dwa chwazi chita lakay mwen, m pa t ale. Men fò n te tande voice lan ki t ap sikile sou entènèt la, ki di depi yon DJ pa prezan oubyen yon atis pa prezan nan pwogram sa, men kisa k ap rive l. Kisa Leta fè? Leta pa fè anyen. Mwen menm m p ap sove po m, lòt atis yo p ap sove po yo menm. Ok, men anfèt. Ki kot Leta ye? Aktyèlman la, èske lòt DJ ann Ayiti yo senpatize ansanm avè w, èske yo rele w pou yo konnen kòman? Non, e pa ti zanmi yo ye, tout DJ, yo deja tout DJ. Non, si yo rele w apre nouvèl la, pou yo konn kòman w ye. Wi, anpil moun rele m. Anpil moun rele m. E youn nan rezon ki fè nou vin fè entèvyou sa a avè m, bon mwen m aksepte, ou konprann, se pou m montre fanatik NG Mix yo m pa gen anyen. Jan w tande a, jan m di ensidan an pase a, e konsa l pase. Se pandan tout atis ap kouri nan ri Nikola, epi mwen menm m al pase nan yon fil, men m pase nan fil la epi m blese. Ki osi senp, ki pa grav. De rimè moun yo ap di yo, y ap di NG Mix pran bal, yon pakèt bagay. So m anfòm. Nou ka remake ke m anfòm. Èske w prè pou al jwe nan geto yo la aktyèlman la? San pwoblèm. Depi yo rele m m prale. M pa gen pwoblèm. M di w sa deja. NG Mix se real geto. Nenpòt kote yo rele m m al jwe. Konsa l ye depi lontan. Jodi an si m ka NG Mix se gras a geto. Y ap di NG Mix. Lè m fè pwodui m mwen menm se tout moun ki pou konsome l. Anlè rele m m al jwe. Anba rele m m al jwe. Mwen m pa gen geto m pa antre. Chak mixtape NG Mix m toujou fè yon mizik pou geto. Paske m konn kote m sòti. Si jodi a m ka NG Mix, se geto k fè m NG Mix. M pa ka nye yo, m pa ka refize yo. Paske yon atis mwen ye, m pa nan politik. M pa fè chemen politik la mwen menm. M chwazi bay plezi, met anbyans, jwe pou jèn, jwe pou tout moun. Tout moun, leta pa ka soti pou yo limite nou. Sa a vre nou pa pran l nan men nou. Atis rete atis dans le monde entier, tout moun konn sa deja. Nou jwe pou tout moun. Ou pa gen yon mesaj ou ta anvi voye bay fanatik ou yo? Bon, tout fanatik NG Mix ou ka remake, ou konprann, so sa k pase a l choke m anpil. Ou konprann? Li choke m anpil. E l choke tout atis tou. Tout atis k ap gade m la, ou konprann? Li sipoze choke w paske yo soti pou yo limite nou. Sa vle di nou pa ka al jwe la, nou pa ka al jwe la. Li pa bon, kòman n ap fè viv? E sa n fè pou n viv? Hein? NG, èske daprè ou menm pa ta sipoze gon solidarite ant atis a atis pou jan de ensidan sa yo pa ta repwodui ankò? Ki mesaj ou t ap voye bay lòt atis ki pa t fè pati de flyers ki te sòti pou pwogram sa? Si w t ap gon mesaj ou t ap voye bay lòt atis yo, se kisa l t ap ye? Bon, ki mesaj? Mesye, nou tout yon frè l ye, menm ke w tande konpetisyon, nou tout se frè. Se konsa nou toujou fè l. Si yon bagay rive yon atis la, tout atis ap kanpe. Konprann nou tout se frè l ye. E konsa l ye. Konprann tout atis ki pa t patisipe yo, yo te ka patisipe tou. Konprann? So moun nan te fè chwa l mete moun sa yo. Men tout atis konsène. Men, bon, mwen menm m te wè anba nan ri Nikola, gen atis ki te la k pa t menm nan flyers la menm. Daprè ou menm, ou pa panse ta sipoze gen yon solidarite ant lòt atis yo avèk nou menm ki te afiche nan pwogram sa? Wi l ap fèt. M di w sa deja, se frè nou ye. Depi yon bagay rive yon grenn atis la, e tout atis li rive. Ann pran pa egzanp, ou pa wè e limite yo dèyè limite nou la? Lè yo limite NG Mix, yo limite tout DJ, tout DJ yo k ap sibi a. Donk fò nou kanpe. Fantom, menm bagay la. Ou konprann? Donk mwen menm kisa m te ka di? Kòm dènye mo, NG Mix anfòm, ou konprann? So, nou pa gen pwoblèm moun k ap di NG Mix pran bal yo, e pa vre mezanmi. M anfòm, so m te nan ri Nikola vrèman, lè m te wè lapolis debake, ou konprann, m te fè yon ti kouri epi pandan m ap kouri, men m pase nan yon ti fil epi m fè yon ti blese. Aprè sa mwen m te vire, m pa t konn kijan rès bagay yo fini. So nou anfòm la, nou prè pou n fè bagay yo, ou konprann? NG Mix Ghetto for real. Mèsi.